Bon, mesye dam la sosyete, bonswa. E direktè Rafrechè tounen ankò yon lòt fwa. E jan n ap gade l la, n ap gade jan senpleman sa yo. E nèg yo vann 20 dola. Ou menm ki ta renmen pou yon chasè, gentan rele fè kòmand bonè pou ka gentan pran yon chasè. Wè, se 20 dola. Sa, e pa revandè, se nan jaden direktè Lafrechè menm yo soti. Jan nou wè l la, se konsa l ye. Oke? Nou rapid, nou garanti, nou bay bon sèvis. Kòmanse fè sa, fredi pral rantre, m konnen nou pa ka manje manje ki frèt, fò nou manje ti manje ki cho. Jan nou wè l la, se konsa l ye. Hein? Sa se orijinal la. Se pa revandè non, orijinal. Nou gen anpil jaden pou sa, ok. Jan nou wè l la. Mezanmi, direktè ap travay pou nou. An nou sipòte direktè a, ok. Direktè Lafrechè, nou tout konnen l deja, rele l 252 361 45 23, l ap pull up sou nou an gran jan, ok.